Men fanm nan vini, m bay 200 goud an pi fè manje pou mwen, i pran kòb ay mwen se a, e bay djòl santi a, y ap fè, l ap vin bwè, y ap vin bwè byè. Monchè lanmèd, si se yon pen ou bezwen pou achte, men, m ba w 25 goud sa. Sa m fè 25 goud la? Al achte pen nan Kòlmad la pou bwè. Oubyen si se yon ti gout ou bezwen tou, m ap vide ti gout ba w. Sa m fè, m te mande yon ti gout. Ou pale kaka twòp. Kòman m pale kaka? 200 goud pou di m konsa, pou m te fè manje kite pou ou. Kòman pou fè pa fè manje? Men tout bagay, men tout chodyè, gade, gade kòman fanm nan pran tout bagay li kite la. Gade. Depi w kraze yo, e pa 200 goud ki met sa yo la non. E pa 200 goud, ou pran kòb ou w ap bwè byè avè l, kounye a la li kite kòb m la, men tout bagay, tout bagay la, men menm recho a sèch. Chen ka dòmi anba recho a. Ou te bezwen 200 goud pou al. Pou m fè manje pou ou, men al achte pen pou manje. Sa m fè pen an? Al achte pen. A m fè pen an. M ap bwè ti gout, m ap bwè ti gout. Si m ap bwè ti gout, m te mande w. Èske m te mande w? M bwè ti.